Ice, Benji Peralt, Live Session. Souvan, n ap bat pou n ofri yon moun yon bagay, petèt ke n ap eseye montre moun nan valè l, n ap eseye montre moun nan ki nivo li ta sipoze ye, oubyen dèfwa nou ba moun nan yon level ke petèt li menm li pa ladan. Dèfwa nou ba moun nan yon level petèt li menm li pa janm wè tèt li nan nivo sa. Ou konnen, souvan ou al ofri yon moun yon bagay, ou tou pran moun nan, ou mete l nan plas enmi w, olye ou mete l nan plas zanmi w. Ha, nan lespri w, se zanmi w li ye. Nan lespri w, se patnè w, se afè pa w li ye. Men, moun sa, petèt petitès li, petèt nivo panse li, petèt expectation li, pa t rive nan nivo sa. Epi ou menm ou gate bagay la. Ou gate jwèt la paske ou al mete l nan nivo petèt, ou di, hey, you know what? You 5. Pandan se tan moun nan wè tèt li minus 9, oubyen mwens 9, mwens 8, mwens 5. Pa menm rive nan nivo 0. Dèfwa w ap eseye ba moun nan yon konsèy pou l rive yon kote l prale. Li di, ey, ou wè moun sa, li pa zanmi m. Paske si l te zanmi m, li pa t ap kite m al nan nivo sa. Pandan se tan, li petèt ofri w opòtinite pou konprann vizyon l lan. Ou wè kote vizyon an ka mennen l pi lwen, w ap ede l ale. Epi poutan, moun sa, se menm li menm ankò, ki di, well, you know what, misye dèyè vòlè vizyon m nan, pandan se tan w ap ede l avanse. Sa fè m di w, ou mete moun nan nan yon nivo petèt li pa panse tèt li ye. Souvan fò kite moun nan mache anvan ou eseye ba l opinyon pa w. Oubyen dèfwa, fò kenbe opinyon pa w la pou kò w, paske e pa tout lè fwa ou oblije ap ba moun nan opinyon sou yon sijè ki petèt pou li, epi pou li menm ka panse se vòlè w ap vòlè l, pou li menm li ka panse se rayi w rayi l pou vizyon l lan. Pandan se tan, kisa w fè? Nan tout sa w fè a la, se ede w ap ede l pou l grandi, pou l rive pi lwen ke kote li ye. M toujou tande manman m di, w ap chat veye mantèg. Ok? So, zanmi m, Telor souvan di, chak pen gen fwomaj. Ou pa ka manje kasav la, epi pou mete bè sou li. Ou manje kasav a manba. Ou konprann sa m di w lan? W ap manje pen a bè. W ap manje an fwomaj la a pen. Ou pa ka manje fwomaj la w ap mete l sou kasav. Ok? Kann nan lè w fin kraze l, ou moulen l, ou bwaye l jan yo di l an fransè a, ou jete ma a, bagas la, e jete w jete l. Oubyen w lage l yon kote pou w rale foumi. Yo pa fè smoothie avèk kann. Ou pa ka blende kann a tout ma, epi w al mete whip cream sou li, sesi sela pou w ap rale l nan chalimo, sa pa fèt. Chak bagay gen plas yo. Eskize m si m pa la, si yon moun la fwase, eskize m si tout fwa m atake w nan plas ou. Men aprann konn sa, chak bagay gen moman yo, chak bagay gen plas yo. Ou ba moun nan chans li pou l grandi. W ap ede l avanse. W ap travay avè l pou l ka grandi. Men moun ki pa vle l avanse an, se li l fè konfyans. Pandan se tan, ou menm k ap ede l grandi an, li di w se enmi l. Oubyen moun ki bò kote l lan menm, mete w kòm yon pozisyon enmi pou retire w nan sèk li, paske moun ki bò kote l lan pa vle wè l grandi, li pa vle wè l rive kote l vle rive a. Paske si l rive, swa l p ap ka use li ankò, si l rive, li p ap jwenn posibilite pou l manje lajan moun sa ankò, si l rive, li p ap ka manage li oubyen control li as they want. But, se ou menm ki pa vle manage li, ki pa vle kontwole l, ki pa vle fè l vire pase pa la tankou se yon remote control, tankou se yon ti tonton a pil. Se ou menm li mete nan pozisyon ki pa bon moun nan. Se ou menm li mete nan nivo ki pa vle wè l la. Zanmi m, jodi a m ap pale avè w. Ann tande konsèy mwen. kenbe opinyon w dèfwa. Dèfwa fò w bay li. Menm lè moun nan rayi w, fò w bay li. Men dèfwa, mind your neck. Kenbe afè w pou ou. Pa eksplike, pa al, fin tande l, fin wè kote l vle rive. Aprè sa w di, si se te mwen menm, men sa m t ap fè. Paske se pa tout moun ki kanpe nan nivo moun. Se pa tout moun ki kanpe pou l konprann ou. Ou vle ede l, li dakò ede l, ou ede l. Li pa dakò tou oubyen ou gade, ou pran tan w gade, ou gade e kado a, ou pran tan w gade, ou gade anbalaj la, pou gade, epi tann yo ouvè l pou konnen kisa k anndan l anvan w bay opinyon. Ok zanmi m? Paske chak pen gen fwomaj. Kann pa fè smoothie. Wa degaje w, wa konprann. Benji Peralt, Live Session.